E youn nan rezon ki fè ke mèt lage li, youn nan rezon ki fè legliz la poko pèsekite, paske anpil de nou n pa serye vre. Paske Bib la di kategorikman, tous ceux qui veulent vivre pieusement, ki bò? En Jésus-Christ, hein, seront persécutés. Pieusement vle di dwatman. Pieusement vle di ou pa sou blòf. Amen. Mèt levanjil la di kategorikman li vini pou l pa vin met lapè. Jezikri, li vini pou l vin mete divizyon. Divizyon epe. Èske nou la avèk mwen? Paske legliz de nos jours plis gen tandans pou l ba w kabann pou kouche. Pandansetan ou bliye si w nan batay. Dirijan yo manke e met zam nan men w pou batay. Amen. On levanjil fo espwa, fo pwomès. Èske w la? Fen dane sa, w ap vin gon lòt degre sosyal. Fen dane sa, w ap rich kanmenm. Fen dane, semèn sa, se semèn tout pòt pral debloke pou ou. Alòske gen moun pòt yo bloke e pou Jezi Kris ka jwenn li. Gen moun si Lesenyè pa kwense l, li pap janm jwenn li non. M pa konn si n konprann byen sa m di nou. Donk pa kite moun ba w levanjil anestezi. Pandansetan yo pa fè w chita dans la réalité. Hein? Cette semaine, on va vous appeler à l'interview cette semaine, alòske Lesenyè pa gen pwogram travay pou ou. Paske gen moun ki pap travay, se le, e Lesenyè menm moun ki pa vle l travay. Lesenyè konnen si jou l ap travay, l ap pèdi l. Gen moun jiskaske l al nan syèl, m toujou di w sa, li pap gen kay. E jou l gen kay, l ap chite. Gen moun jiskaske l al nan syèl, li pap janm gen lajan. Pa okipe moun k ap di w ane sa w ap gen lajan kanmenm. Men sinon, depi 2010, le grand shalom ap bay anpil moun espwa. Ou la? Tandike gen moun anndan k ap mouri dans la pauvreté. Ou la? E m te di w sa dènyeman, yon lidè ou wè k fèmen yon legliz nan jèn lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch, san l pa teni kont de 13 pwen nan lavi brebi sa. Ou s on mechan. Vi espirityèl ou, kòman koneksyon w ye avèk Lesenyè? Vi entèlektyèl ou, ki nivo detid ou? Vi santimantal ou, kòman w ye nan santiman w? Vi fizik ou, ki gwosè w ye? Èske gwosè w ye a se gwosè sa w dwe rete? Oubyen sa k fè w vin gwo konsa? Vi ekonomik ou, se ba w teknik kòman pou devlope nan lavi. Menm jan gen anpil moun la k pa t ap fè anyen ditou, nou ba yo teknik kòman pou yo devlope. Men n pa pral di w demen maten, kou leve w ap pran yon sak lajan bò tèt ou. M pa konn si nou la avèk mwen. Legliz gen pou pèsekite, se yon obligasyon li ye. Kit nou vle, kit nou pa vle. E youn nan rezon k fè, wè aktyèlman la, tout sa w wè k ap antremele la, se yon sèl bagay y ap chèche, legliz. Psaume 2 di l, li di, pourquoi ce tumulte parmi les nations, ces vaines pensées parmi les peuples? Pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils, se liguent-ils entre eux contre l'Éternel et contre son oint? Nou menm k ap suiv Jezikri, si les rois de la terre contre l'Éternel et contre son oint, ki se Jezikri, e legliz la ki pou Jezikri? Ou mèt wè lemond ap boulvèse konsa, l ap vire e nou menm y ap chèche. E gon lè k ap rive, menm jan ekspansyon legliz premye syèk la te fèt avèk pèsekisyon. Sentespri fin desann e Jezi Kris li itilize pèsekisyon kòm youn nan gran enstriman. Paske l te di legliz la, vous recevez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, à Samarie, à Judée, en Judée ou bien jusqu'aux extrémités de la terre. Byen, disip yo te panse fason yo pral temwen an, s on jou chak t ap leve, yo chak fè wout yo. Non. Yo tout gonfle kò yo Jerizalèm. Lesenyè pa di yo anyen. Ou la? E si n sou serye vre, si Letènèl vle grandi legliz sa, l ka agrandi l wi. Li pete on bagay nan kò nou on jou la, li fè n pa ka reyini. E kote w ye a, ou pa dwe chite fò w al nan syèl. E se sa k fè preparasyon n ap fè, se pou lè legliz fèmen, pou w ka konekte kote w ye a, pou lè legliz fèmen, avèk antèn kandon lan pou alimante syèl kote w ye a, pou antèn kandon lan, pou s on sous dalimantasyon k ap rale lesyèl. E se sa k fè m p ap minimize pyès moun, pyès moun la. E lè w se lidè, ou pa janm dwe minimize yon pèp. Paske nan mitan pèp la, Bondye gen moun li la. E gen moun la, si w touche l, Letènèl dispoze de, se pa paske w wè l sou chè a non, avèk mikwo nan men l. Senp moun, menm alelouya dèfwa l konn pa ka di. Men moun sa, si w touche l, e tout lame syèl la k ap desann. Paske gen moun wi k ap sèvi Bondye tout bon. Èske nou la avèk mwen legliz la? Donk konplo k ap mare la, s on konplo kote y ap travay davantaj an kowòdinasyon avèk Satan pou rann legliz la enpratikab. E youn nan bagay dyab fè nan dènye tan pou konsève la grande foule, li mete de predikatè pou pale nan sans ou, pou di sa w renmen, pou di sa ou apresye. Paske si m di w tèl bagay m ap gate kè w, ou pral nan yon lòt legliz. Men vrè levanjil la, pou chanje fò kè w gate. Pou chanje fò yo di w kite penda. Mari moun ki nan men w lan, degaje w kite l. Èske nou la avèk mwen? Nan Mak chapitre 10, Lesenyè di moun ki dakò kite manman l, papa l, frè l, sè l, mezon, jaden, pou l suiv mwen, lè moun sa vin jwenn mwen, m ap ba l 100 fwa pli tout sa l kite yo. Men l di avèk tout sa yo, avèk anpil pèsekisyon. Pa gen vrè kretyen san pèsekisyon. Pa gen kretyen dwat san pèsekisyon. Pa gen kretyen jis san pèsekisyon. Dayè, youn nan bagay m ap ba ou, lè w pèsekite, e lè sa w lapriyè. Lè w pèsekite, se lè sa w chèche Bondye. Kite w jwenn yon moun ap joure w maten, midi, swa, pa gen bagay fò w ap kriye, w ap lapriyè. Men lè tèt ou poze, w pa gen anyen pou w fè, pa gen bagay fò w tonbe nan zen pase sa. Fò w fouye bouch ou nan sa k pa gade w. Èske nou la avèk mwen? Premye eleman k ap travay pou pèsekite legliz lan, kòman yo rele l? Leta. Leta pa janm zanmi legliz. Ou mèt wè yo antann yo sou menm twa, men yo pa janm zanmi. E lè w al gade Jezi Kris mouri, e leta ak relijyon k met ansanm ki tiye l. A, legliz Bondye a. Kiyès moun la ka di m relijye sa yo, kiyès yo te ye? Lè skrib, lè farizyen, lè sadiseyen. Ou la? Tandi ke leta se militè yo, se pouvwa anperè ki te egziste a sèt epòk. Se yo menm ki met ansanm pou frape Jezikri e menm tiye l. E l te fè yon deklarasyon, l di, mwen menm ki bwa sèch, yo fè m pase sa, e nou menm ki bwa sèch, mwen menm ki bwa vèt, m pase yon sitiyasyon. Kretyen pa priye pou mande Bondye retire pèsekisyon sou wout ou. Kretyen priye pou mande Bondye gras nan pèsekisyon. Ba w fòs. E kretyen pa kriye pou pèsekisyon. Dè pèsekisyon e fòtifye l fòtifye w pou chèche Bondye davantaj. Amèn, legliz Bondye a. Lè nan Ak chapitre premye vèsè 8, lè Jezi Kris pale avèk disip yo, li di, lè Sentespri a vini, n ap temwen m ki bò? A Jerizalèm, hein? A Jide, Samari, jisko ekstremite de latè. Levanjil la dwe soti Jerizalèm dabò. Jerizalèm pataje l avèk Jide, Jide rantre Samari e Samari lòt kote. Èske nou la avèk mwen? E chak sa yo, yo konsidere kòm nivo, nivo ke Lesenyè ap tann nou chak ki la. Èske nou la? Ou la? Dabò, Lesenyè mande pou kòmanse levanjil la nan fanmi w. Ou la? Fanmi w. Fanmi rapwoche w. Èske w la? Dezyèmman, fanmi elwanye, ki se Jide. Vwazen, ki se Samari. e lòt kote nan sosyete a, ki se ekstremite de latè. Yon kretyen ki dakò pou fè levanjil serye, pèsekisyon w ap kòmanse nan fanmi rapwoche w. Kèt legliz Bondye a. Se pou sa Jezi Kris di m vin mete divizyon antre papa avèk pitit. Lè w pran papa ak pitit, se fanmi rapwoche wi. E divizyon l vin mete. Ou konn sa k fè sa? Paske nou tout pa kwè menm jan. Nou tout sezi bagay la yon fason. Nou tout pa wè Jezi Kris menm fason. Sa ka koz gen ti mezantant antre nou menm. E dènyèman nou te wè, menm lè w wè legliz la s on pèsekisyon ki te gaye l pou chak disip yo t ale nan yon zòn, t al evanjelize. Aktyèlman la nou reyalize tout legliz divize. Enben w konn sa k pral rasanble legliz la? Yon pèsekisyon. Ou konn sa k fè tout pastè pa met tèt yo ansanm? Paske yo tout pa gen menm pèsekisyon. Yo gen tan pou yo nan divizyon. Yo gen tan pou youn kont lòt. Yo gen tan. Dayè, levanjil sa mwen dènye tan. Ou mèt te epanye pèsekisyon l ap vin jwenn nou. E l ap vin jwenn ou byen swa, byen dous. Ou p ap redi non. Èske n konprann byen sa m di nou an? Ou p ap redi non. Dayè lè w pran apôtre Paul, se youn nan eleman wi ki te konn ap pèsekite legliz la. Pèsekite kretyen yo, li bat yo, li maltrete yo. Jezi Kris la, li kite Paul touye kont kretyen l. Li pa janm di anyen. Kisa m vle di w pa la? Leseyè pa gen vizyon pou l sove w nan pèsekisyon non. Leseyè gen vizyon pou li tann ou nan lanmò. Pastè, levanjil sa twòp pou mwen. Nou vle tande l nan Bib? Hein, nou vle tande l nan Bib la? Èske n vle tande l nan Bib la? Frè Jean Wilner pral li pou mwen nan Apokalips. Alelouya! Nan Apokalips chapitre 2. Ou pral tande l. Vèsè 8 a kontinye. An nou ale. Okontrè, Lesyèl plis santi l kontan lè w mouri nan pèsekisyon an. Moun ap di, mesye, pastè a vin pale lanmò la. Dèyè m ap di w sa, viv ou pa tèlman anyen pou Lesyè non. E lanmò wi. Gade, m ap di w sa, toutotan w pa mouri, Jezi Kris pa janm met nan tèt li l fin gany ou non. Okontrè se pi gwo bagay lè w mouri w al nan syèl wi. Jezi Kris fete wi paske li reyisi nan entèl. Plan sali l la reyisi nan entèl. Ou pa wè valè moun ki konn kòmanse ki rive nan wout ki bay vag? Pito viv demen maten pou al yon sijè de wont pito mouri jodi a. Men gen moun ki pap di w sa paske yo vle w viv, lè w viv w ap bay ofrann. Men isi a, nou pa viv d'ofrand, nou viv de la présence de Dieu. Nou viv du salut. Nou viv de la sanctification. Nou viv de la droiture. Lè w ap soufri, pa gen bagay fè Bondye kontan sa. Ou mèt te gon tèt machin, e pa sa k fè Bondye kontan non. Lè w dakò soufri pou li, e l kontan. E lè w al gad nan Ezayi 53, Bib la di w pandan Jezi Kris a la kwa, Papa kontan wi, pandan l ap soufri a wi. Bib la di il a plu à l'Éternel de le briser par la souffrance après avoir livré sa vie en sacrifice pour le péché. Il a plu, vle di ke fè Papa l plezi pandan l ap soufri. Papa se pa soufrans lan l wè pitit la ap pran, men se delivrans limanite l wè. Se mwen menm ki te nan men dyab, li wè sove m. Men Jezi Kris te dakò pran lakwa pou mwen. Epi papa a lakwa l kontan. Li di pitit gason m kontan pou zèv sa w fè a. Se sa k fè nenpòt nou la ki dakò soufri pou le syèl, dakò soufri pou Jezi Kri. Ou mèt wè w ap soufri sou latè, gon lè ou gen pou rejwi kanmenm. Gon lè ou gen pou rantre dan la glwa, pou fini avèk soufrans. Menm jan otè a chante l di, ma va di lòt yo adye. Lè ma, amèn, lè ma rive nan vil selès la, ma va chante yon chan melanje ak zanj yo. Mentenan se yon antrènman n ap fè. N ap antrene lespri w lè pèsekisyon an. Paske legliz ap pèsekite. Dayè pou Jezi Kris jwenn legliz la e soufrans. Paske pou Jezi Kris, pou Bondye te jwenn limanite, se pa la soufrans li te arive jwenn nou. E pou legliz la te grandi, lè Lesenyè ap chèche angrè, li pa ka jwenn angrè, e disip yo li mande pou kòmanse mouri. Lè w se òm serye, san w se angrè pou lesyèl. E lòske san w, lòske w mouri, san w sèlman ka sove nenpòt 100 moun, 200 moun, 300 moun. Men fò w te serye. Ann ale non. Revelasyon chapit 2 vèsè 8 a kontinye. Mesaj pou legliz lavil Esmin. Ou wè li? Smirn se youn nan sèt egliz d'Azi Minè. Sèt legliz, sèt manifestasyon atravè lèzaj. Legliz premye syèk, dezyèm syèk, twazyèm syèk, w ap wè Pègam se yon legliz de melanj. Li kòmanse dirèkteman nan fen twazyèm syèk la, avèk larive de legliz katolik, lekspansyon avèk syèk di mwayennaj, ki dire anviwon 15 syèk, 15 syèk. Donk mentenan, pou legliz de Smirn, son legliz ki te yon eksepsyon. Li fè mak li. E men sa Jezi Kris voye di legliz la. Ann ale. Ekri zanj legliz ki nan lavil Esmin lan. Yes. Di l konsa, Moun ki premye a ak dènye a, li menm ki te mouri, men ki te leve soti vivan nan lanmò a. Jezi Kris idantifye l isit avèk legliz la. Pou legliz la pa konnen se nenpòt moun l ap sèvi a. Li di legliz la, mwen se sila ki te mouri, ki resisite nan lanmò. Enhen, sa l di? Men sa l voye di w. Men sa l voye di w. Mwen konnen jan w ap soufri. Sa l ye? Jezi Kris konnen legliz la, l ap soufri. Li konnen wi. Li pa di m vin, m ap vin delivre w nan soufrans lan. Non. Li di m konnen w ap soufri. Aswè a Lesyè voye di w li konnen w ap soufri. Nan soufrans ou an se pa bliye Lesyè bliye w tande. Paske son ajanda li plase w ladann pou l fòme karaktè w. se avèk yon fè cho. Fè cho sa l pa lòt bagay ke soufrans. Ann ale. Mwen konnen jan ou pòv. Jezi Kris konn legliz la pa gen anyen nan men l. Legliz la pa gen machin, li pa gen bèl kay. Hein? Pòv sa a, ki pòv li ye, povrete li ye, povrete sosyo-ekonomik. Talè li pral ba ou, li pral pale legliz la wi. Povrete, pa gen lajan, ou la, ou pa gen kòb. Paske de nos jours, moun, pou w beni pou sosyete a, fòk se yon bèl machin pou gen wi. Pou beni pou sosyete a, fòk gon bèl kay wi. Paske benediksyon mond lan fòk li vizib. Fò yo wè w gon bèl machin, yon bèl oto, yon bèl kay. Moun ap di w beni. Wouch, misye nèg beni. Alòske gen benediksyon espirityèl k anndan w. On moun ki posede avèk demon, ou chase l, sa se yon benediksyon l ye. Men yo pa pale de benediksyon sa. Yo plis pale de benediksyon bèl oto, bèl kay, bèl rad, konpetisyon talon kikit. Ann ale non. Mwen konnen jan ou pòv. Sa l di la? Repete mwen sa l di la. Kiyès k ap pale ak legliz la la? Jezi Kris. Kisa l konnen legliz la? Bon, l konnen l pòv, li pa janm voye lajan ba li. E l ka voye. Se li di nan Aje 2, 8, lajan avèk lò se pou mwen. Ann ale. Men pou di vre, ou rich anpil. Kounye a ki rich, ki richès l ap pale la? Richès sa se lè w ka chante yon kantik. Richès sa se lè w ka resite yon vèsè biblik. Richès sa se lè w ka, se lè w marye avèk madanm ou, ou gen rezistans pou w ret avè l nèt. Sa se yon richès. Richès sa se lè moun fè w konfyans. Richès sa se lè w rete lakay ou, ou bare chanpwèl k ap pase. Richès sa se lè dyab nan fanmi w sòti pou manje w. Lè yo vin moute sou ou, yo moute sou resif. Paske koneksyon nan Jezikri. Alelouya! Richès la, se lè nan fanmi w panse yo te ka dejwe tout jèn. Yo dejwe anpil. Men ou menm ou toujou la. Avèk pawòl ou nan men w. Avèk kantik ou nan men w. W ap chante. La voix du Seigneur m'appelle, prends ta croix, viens suis-moi. Je réponds, Sauveur fidèle, me voici, je suis à toi. Jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons comme dans les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi, Jésus, pour toujours. Sa k fè teknik sa m ap ba ou l, si w nan yon sitiyasyon, sitiyasyon nwa pou ou, ou santi pòt yo fèmen, ou santi w pa ka manje byen, zanmi m, pran chan desperans ou, pran kantik ou, met kantik anndan w. Gen de sitiyasyon ye, yon kantik ka pran w anba labou, l al mete w chita pami moun. Du fumier il relève l'indigent pour les faire rasseoir avec les grands, les grands de son peuple. Ah, pou gran rele w fò gen bagay anndan w wi. Paske Daniel, kote l te ye a, sa k fè yo te rele l, paske l te gon bagay anndan l. Joseph, kontakam. Kote l te ye a, nan prizon kote l te ye a, sa k fè yo te rele l, malgre kle prizon an pa t nan men l, men l te gen onksyon. Lè w gen onksyon, ou gen kle prizon, ou gen lajan. Lè w gen onksyon, ou gen pouvwa. Lè w gen onksyon, se premye minis menm lè w nan prizon. Alelouya! Lè w gen onksyon anndan w, wa ka deplase w kote w ye a pou vin tande yon bout pawòl nan bouch ou. ou pa gen lajan, ou pòv, ou san gras ankò. Mèt lage l, degaje w mouri non. Bon gen nèg ki, tande, nèg la pap leve ni lou, ni lejè. M pa gen pwoblèm non. Chak jou l ap mande. La toujou m poko gen pwoblèm. Men se lè w wè nèg la parese, menm yon kantik li pa konnen. Menm Jan 3, 16, li pa konnen. M mèt di w, m mèt lage l? Mouri non. Tanpri, mouri non, tanpri. Kisa w itil? Mouri non. Ou pa itil sosyete a, ou pa itil Bondye ankò. Sa w ap fè la? Msye, tanpri, si w vle m peye w pou w mouri, mouri. Ann ale non. Mwen konnen jan moun ki swadizan jwif yo ap pale ou mal. Sa l di la? Jwif, swadizan jwif vle di ke swadizan moun Bondye. Depi w di jwif, sa l ye? E pa moun Bondye l ye? E lè Bib la mete swadizan dèyè l, sa sa vle di? Vle di ke pa met nan tèt ou, si w dakò fè bon levanjil serye, pèsekisyon p ap sot anndan legliz non. Menm moun ki chita kote w la, l ap di w w ap fè pòs se ou k pi bon. L ap fè pòs se ou k pi sen. Se pou li dezaktive w wi. Sa fè menm lè w legliz, pa bat pou koneksyon se moun. Bat pou koneksyon se Jezi. E di moun kote w la, m pe, amèn, koneksyon m pa pou menm. Koneksyon m se Jezi, di sa, di sa, di sa. Koneksyon m pa pèp la non. Koneksyon m se Jezi. Alelouya. Mwen sa m pase legliz. Sa m pase legliz. Ou wè m la toujou. Paske koneksyon m pa pwotestan, m pa moun legliz. Men koneksyon pa m se Jezikri. E lè koneksyon se Jezikri, rasin ou pa anba. Ou mèt wè w ap mache, se tèt anba w ye. Amèn. E nan syèl w ap mache. Je vis au ciel déjà. Sur cette terre. Èske nou la avèk mwen? Menm lè w ap mache, ou de de pye w ki nan syèl. Sa k fè moun ap gade w, y ap wè w tèt anba? Paske moun p ap konprann mwen. Ou p ap ka konprann mwen. Èske nou la avèk mwen? Paske w pa nan plas mwen. È di plas mwen an e de pye m se nan syèl la l ye. Èske w la avèk mwen? Lòske l di je vis au ciel déjà. Je vis au ciel déjà sur cette terre. Amen. Donk sa vle di ke koneksyon m pa anba. Èske w la avèk mwen? Lè koneksyon dans le trône de la majesté divine, lè moun ap, lòske moun tris, e ri w ap ri wi. Paske Sentespri Bondye anndan w. Lè moun ap kriye pou lanmò, ou menm se Bondye w ap bay glwa. Kè w kontan. Amèn legliz Bondye a. Amèn legliz Bondye a. Amèn legliz Bondye a. Amèn legliz Bondye a. Lè moun ap chèche parapui pou lapui, ou menm ou di tan sa se yon tan sèk li ye, e pou fè wout ou. Dayè m ap di w sa, lafwa, lòske w dan lafwa, se lè w kòmanse a Bondye kòmanse. Amèn. Lè w dan lafwa, tout moun wè lanmò, ou menm ou wè somèy. E se sa k fè yo pa t konprann Jezi Kris lè l di jèn fi a se dòmi l ap dòmi. Paske l te dan lafwa. Ann ale non. Men, se pa Jwif yo ye. Wè li? Sa l di la? Tann mwen, tann mwen, on ti kesyon m ap poze nou la. Èske nou tout la kretyen serye nou ye? Pa gen pwoblèm. Èske nou tout la n ap, èske nou tout la nou konsyan, nou serye, n ap fè levanjil serye vre? Ann ale non. Se yon bann moun Satan. Kòman jwif fè pou Satan? Jwif se pèp Bondye. Kòman Bib la di e moun Satan yo ye? Hein? Paske yo fo. Han. Sa k fè m di w si w vrè wi. Si w pa vrè, ou di w vrè. E fo ye. E pou Satan w ye wi. Ann ale. Ou pa bezwen pè pou sa ou pral soufri ankò. Sa l di la? Sa w te soufri? Kiyès moun ki di legliz lan sa? Se yon soufrans li te pran oubyen? E moun nan apèn aksepte Kris, kounya la, li jwenn yon moun ki di, mezanmi pitit, demen maten afè w pral regle nèt. Wou, mezanmi, pitit, ou pral vwayaje, w ap gen plizyè viza. Ki kote? E sa k fè moun k apèn aksepte Kris, premye bagay m di w, m gade w, m di w mare fyèl ou tande. Mare fyèl ou. Ou pral soufri. Ou pral soufri. W a sonje pastè a te di w pral soufri. M ba w pawòl la jan l ye a. E se sa k fè anpil nan moun sa yo chite, paske w te di yo bagay la pral byen mache pou yo. Lè yo vin wè kontrè, yo bay vag. Yo di nan levanjil pa gen pwisans vre. Non, nan levanjil gen pwisans, paske yo ba w levanjil la tèt anba. Depi w vin la, mare fyèl ou. W ap soufri. Pandan w ap soufri a, Lesenyè ka delivre w. Ka gon ti soulajman pou ou. Si toutfwa ou pa ta gentan mouri nan soufrans lan. Pa gen rekreyasyon. Ann ale. Koute. Koute. Satan pral chache sonde nou tout. Sa di la? Sonde nou tout. Enhen. Li pral jete anpil nan nou nan prizon. Li pa di legliz la, gade non, m ap tou epanye nou tande, de prizon an. Kisa l di yo? Yo pral nan prizon. Ann ale non. Nou pral soufri pandan 10 jou. Sa di la? Enhen. Men. Men. Kenbe fèm, menm si nou gen pou n mouri. Kenbe fèm ki bò? Jis. Jis kilè? Enhen. Jis kilè? Di moun kote w la jiska lamò, jiska lamò, jiska lamò, jiska lamò. Jiska lamò. Dayè m ap di w sa aswè a, chak fwa Lesenyè kite w viv, di l mèsi. Men tou met nan tèt ou se yon kadav vivan k ap mache. Paske w se moun ki nan syèl deja. Mwen menm chak jou ou wè m ap viv, chak jou ou wè m ap viv, se yon kadav ki kanpe k ap viv. Paske lespri mwen, chak fwa m leve, chak fwa m leve, m wè madanm pou m pran swen, pitit pou m pran swen, m wè latè twòp pou mwen. Ou la? Chak mwa mwen gon kòb kay m pral peye, kòmsi m wè si m te tou mouri m fin avèk sa. Afè, si m mouri kounya, kòman madanm nan pral ye? E jan mwen menm ki te konn pran swen, e Jezi Kris, wi, ki te konn pran swen. Deplase m al jwenn mèt mwen dan laglwa. Aprè tan de soufrans, li pou mwen non. Men, kenbe fèm menm si nou gen pou n mouri. Ou wè li, sa l di la? Kenbe fèm menm si nou gen pou n mouri. On ti kesyon silvouplè, konbyen moun la k pè lanmò la? Kamera pwojte sou foul la mwen. Konbyen moun la ki santi l pè lanmò? Oh mesye, gade yon gwo gwo legliz. Gade yon gwo legliz nou gen la. Bat yon gwo gwo bravo pou tèt ou pou mwen. Konbyen moun la k pa pè lanmò? Leve men w anlè. Filme yo pou mwen. Ann kriye glwa a Dye! Ou pa ka pè lanmò. Apot Pòl di, lanmò m'est un gain. Lè w mouri, ou tou genyen. Amèn. Ou konn kilè dyab dezespere l pap janm jwenn ou ankò lè w mouri. Satan pèdi espwa nèt. E gon moman Satan konn pa vle w mouri. Paske si w mouri w ap tou sove w al nan syèl. Men l ta renmen pou w viv pou w tou fè yon ta salte pou w tou ret nan men l. Pou l tou bon sou ou. Èske w la avèk mwen? Men otè a chante l di, pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte w nan lavi m. Malgre l pa fasil pou lachè detwi. Men o non de Jezikri, n ap gen viktwa. Ann ale non pou nou fini. Men kenbe fèm menm si nou gen pou n mouri. Tande byen wi, sa di la. M a ban nou lavi pou rekonpans. Alelouya! M ap ba nou lavi pou rekonpans. Lè kretyen mouri, alelouya! Ou gen le syèl ki vin chèche w tande. Ou gen lèzanj di syèl ki vin chèche w. Paske se pa nenpòt ki ki ale a. Men son sila gen so Jezikri nan fwon l. Son sila gen Sentespri Bondye anndan l. Son sila gen lapawòl de Dye nan lavi l. Toya kataba. Bada kota bada kota ba. Sa k fè antanke kretyen, lè w mouri, se fizikman wi, ou separe, men vous êtes toujours présent. Pandan w mouri a, malè wi, avèk on moun k al antere w bò kot on bawon. Bawon sa tou gate wi. Alelouya! Paske sa k fè w viv toutan, se Sentespri k anndan w lan ki pa janm lache w. Paske l te di, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Paske fòk Sentespri a, e sa m renmen nan Sentespri, menm lè w pouri, l anndan kò a nan tonbo a. Paske lè anlèvman, se li k pral rasanble kò a pou l pote l dans le trône de la majesté divine. Toyakata. Sa fè nou chak ki la ki gen Sentespri Bondye an nou. Batay pou konsève l. Pou konsève la présence de Dieu. Pito pa gen lajan ou gen la présence de Dieu. Pito pa gen relasyon, ou gen la présence de Dieu. Paske yon kantik ka sove w. Alelouya! Yon kantik ka delivre w. Yon kantik ka kraze wòch pou ou. Yon kantik ka transpòte w dans le trône. Yon kantik ka delivre w. Yon kantik, alelouya! Yon kantik ka, ayayay, yon kantik ka touye moun pou ou. Yon kantik ka leve kont baraka. On kantik ka lage w nan prizon. À la manière d'apôtre Pierre, lè l nan prizon, l kòmanse chante kantik. Yon kantik li ka kraze miray devan w. À la manière de Josué, devan miray Jeriko, yo pa t gen bout fè, men yo te gen kantik. Aswè a, Lespri de Dye di w, menm lè w pa gen lajan, bat pou gen kantik. Menm lè w pa gen metye, bat pou gen kantik. Menm lè w pa gen relasyon, bat pou gen kantik. Menm lè w akota barakoya kata barakoya. Kota kata barakoya. Bat pou gen kantik. Paske mwen k ap pale avè w, se kantik ki mete m la. M pa t gen relasyon, m pa t gen pèsòn. Alelouya! Se sa k fè m ap di w, lè w rete lakay ou, yon kantik sèlman w ap chante, dyab nan fanmi w gen pwoblèm. Yon kantik sèlman w ap chante, gen moun, Ezili fèmen yo anba grif yo nan fanmi w. Moun nan oblije delivre paske w ap chante kantik. Aswè a sent kota balakaba. Amen akotaba. Ke Sentespri mete yon kantik nan kè chak moun ki la. Wi, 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 wi. Ke Sentespri mete yon kantik anndan w. Mete yon kantik anndan w. Se pou w ap mache kantik la anndan w. Pou w ap dòmi kantik la anndan w. Menm lè w nan dòmi kantik la anndan w. Kota balakoya kata. Tokota kata. Leta ap pèsekite Pyè. Leta met Pyè nan prizon. Pyè pa t gen patwon. Li pa t gen avoka pou te mete l deyò nan prizon an. Se yon kantik li te kòmanse chante. Alelouya! Pandan l ap chante kantik, gon zanj ki vini. Zanj lan dez al konsa. Zanj lan vini avèk kle. Paske lè w ap chante kantik, ou gen sila pèsonaj ki gen la clé de David. Kan don, alelouya, Bib la di, celui qui ouvre et personne ne fermera, et celui qui ferme et personne n'ouvrira. Alelouya, kle l genyen an, aben se yon kle inivèsèl. Sa k fè kote n te ye nan mond envizib, lè Jezikri vin sove limanite, si l pa t gen tout kle yo, gen moun wi l t ap sove, gen moun li pa t ap ka sove. Se paske l te gen tout kle yo. Li te gen kle kote m te ye a. Li te gen kle kote w te ye a. Li te, alelouya, li gen, li ka tabalakota. Li gen kle kote m te ye a. Alelouya. Gen moun la ki te nan pwostitisyon. Se li k desann avèk kle a. Li fè w kado kle de sentete. Kounye a w dakò pou fè bon levanjil dwat. Li retire w anba fanm. Li retire w anba gason. Li retire w nan pwostitisyon. Li retire w nan men Dambala. Li retire w nan men Èzili. Li retire w nan men yon gwoup feray. Li retire w nan men marinè pye sèch. Li. Se sa k fè otè a chante l di sa sa fè m si zanmi m yo bliye m. Amèn. Fòk mwen ale nan syèl la lè sovè mwen. Amèn, amèn. Vin sove mwen. Alelouya. Gade. Pèsekisyon moun anndan legliz li pi rèd ke Leta. Dayè pou Leta pran w, e moun anndan legliz ki zanmi Leta k pral livre w, ki pral di kote w kache. Sa k fè nan pèsekisyon an, bat pou pa kot nenpòt trèt. Gen moun k ap nan tou nan gwòt kote w prale a. Legliz la p ap anlve konsa. Kòman sa? Legliz la p ap anlve ankò. Antanke yon pwofèt de Dye nan tan. Legliz la p ap anlve san l pa pèsekite. Twòp pay. Twòp grimas. Fòk lari a vante pou tout pay yo tonbe. Anpil moun pral renye. Paske gen moun depi yo wè zam, yo dakò pou yo nye Jezikri. E se sa k fè youn nan mwayen, youn, amèn, youn nan revelasyon Bondye te ban m dènye tan, dènyeman, li di w depi w renye Jezikri menm dyab pa bezwen w. Alelouya! Se, amèn, se pou kanpe pou li devan zam, devan epe, devan manchèt. Yo mèt t ap koure, koupe kou zafè. Paske menm lè w ap viv jiska lamò, nous te serons fidèles. Jusqu'à la mort, tu seras notre roi. Ale kota bada koyeka. Anpil pay pral tonbe. Anpil ranyon pral tonbe. Anpil gwo wòch, anpil gwo gwo apot, anpil gwo gwo evèk, yo pral renye le non de Jezikri devan zam. Men benediksyon sila k va rete jiska lamò. E Jezi Kris ap tann ou nan kafou lanmò. Legliz la pral pèsekite pa yon twazyèm fòs, ki se lè fòs mistik. Lè fòs mistik dan le mond. Lè fòs mistik. Dan le mond. E youn nan bagay n ap di w aswè a, pa met nan tèt ou, tout fòs mistik ki dan le mond se zanmi w yo ye. Pa janm met nan tèt ou, legliz ap janm ka lye avèk la franmasonri. Menm lè ta gen pastè k nan franmason. Men ou pap janm kapab lye. Se stati, ou pa ka mele ajil avèk fè. Toyakata. Legliz la se li k fè a. Lè fòs mistik se ajil yo ye. Ou pa ka kole fè sou ajil. Li difisil. E se sa k fè, se youn nan pi gwo reniman kon pastè ta ka fè, se lè w rantre nan fòs mistik, ou rantre nan Illuminati, ou rantre nan bizango, ou rantre nan franmasonri, ou rantre nan Woziri Wozkwa, ou rantre nan asosyasyon dè malfektè, ou rantre nan ekimenik, ou rantre nan sistèm de melanj. Paske Jezi Kris n ap sèvi a, li pa yon Dye de melanj. Li se yon Dye ki pwòp. Yo rele l Dye de sentete. Bib la di, amèn, dans son palais, tout s'écrie gloire. Ezayi chapitre 6, li di li tèlman sen, gen dè zanj, gen dè serafen k ap kriye maten, midi, swa, k ap di, sen, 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 est l'Éternel des armées, que toute la terre est pleine de sa gloire. Yon Dye de glwa pa ka mele ak tenèb. Yon Dye de glwa p ap janm zanmi Satan. Yon Dye de glwa p ap janm desann tèt devan dyab. Yon Dye de glwa l ap toujou ret anlè. Non, se le Dieu très haut. P ap janm ka gen melanj antre tonton konta, antre la kretyente e le vodou. P ap janm ka gon melanj. E dyab ap chèche nan dènye tan. Yo di w ann fè inite. Au péril de notre vie. Limyè pa janm fè inyon avèk tenèb. Parce que nous sommes dirigés par deux esprits différents. M possédé avec l'Esprit de Dieu, l'Esprit de gloire, l'Esprit de vérité, ki fè m ret avèk yon sèl fanm. Ougan li gen anndan l lespri Danmbala. Li gen Èzili Freda ki fè l gen plizyè wonsi. L ap kouche yo anndan peristil la. P ap janm ka genyen inyon. Pa janm pa ka genyen inite. Nou pa gen pwoblèm avèk ougan. Paske se yon pèsòn sosyal. C'est une personne comme tous les autres personnes. Il est digne de respect. M pa gen okenn pwoblèm avèk pèsonaj ougan. Men m gen pwoblèm avèk zèv l ap fè a. M gen pwoblèm avèk timoun l ap dejwe a. M gen pwoblèm avèk moun l ap kase kou yo. M gen pwoblèm avèk ekspedisyon l ap fè dèyè moun. Alelouya! Les forces mystiques. E aktyèlman la, youn nan pi gwo baryè ke fòs mistik la genyen se legliz. E se sa k fè, depi w wè yon peristil ap fonksyone byen kote yon legliz, legliz la tounen peristil tou. Paske legliz se la reprezantasyon de Jésus-Christ sur la terre. Bib la di sa w mare dans le ciel, li mare sou tè a. On peristil pa ka ap fonksyone menm kote avè w. Sonje m toujou di w, nou pa gen pwoblèm avèk ougan menm. Nou pa gen pwoblèm avèk manbo a. Paske nous sommes tous des Haïtiens. Nous sommes tous des frères haïtiens. Ti pwoblèm nan, se avèk dyab y ap sèvi a. Dyab ki fè moun ap fwote nan labou santi a. Dyab ki fè moun ap fwote nan fatra a. Se avè l nou gen pwoblèm. Les forces mystiques. E peryòd sa a, gon kesyon aloyim, pa sa? Kòman yo di? Aloyin. Aloyim. Eloyim. H A 2 L Y Hein? Ann ale, ede m. H A 2 L O W E N. Halloween. Halloween. Jodi a m li bagay la plizyè fwa wi. M rive la m bliye l. Se yon fèt aktyèlman la y ap fete atravè lemonn. Yo vin avèk yon sistèm bagay Black Friday. Friday. Bon, jodi a anglè a fese matènèt. Men moun ki sou lèzond yo ke yo pa pran ti bout sa pou y al kraze mwen. Èske w la avèk mwen? Fèt la di, se mò k ap vizite vivan. Fèt la kòman l ye? Mò vizite vivan. Mò. Excuse-moi. Mò wi. Mèt lage pleyonas lan, on mò k mouri. Vizite vivan. E Etazini, aktyèlman la, timoun yo se abiye yo an mò, frape pòt kay moun, mande bonbon. Hein? Bonbon ou malediksyon. Depi w pa ba yo bonbon, y ap tou modi w. Ou la? E kote fèt sa pran nesans lan, yo fè n konprann ke se travay y ap travay pou lemonn espirityèl la vin konekte avèk lemonn natirèl la. E Jezi Kris di nou ke Bondye n ap sèvi a se yon Bondye vivan li ye. Li pa yon Bondye mò. E dezyèmman, li di laissez les morts enseveli les morts. Depi w fin mouri, ou mouri nèt. Fizikman, pa gen rapò antre mwen avè w. Amèn. Pa gen rapò antre mwen menm avè w. E lakay nou, se li menm yo rele gede a. Kote moun ap met piman nan ti chouchoun yo. Nan zye yo. Imajine w, mezanmi, gad jan dyab mechan. Chouchoun fi a e kote k plis sansib nan kò l. Dèfwa dyab la vre vle se vinèg, se piman ki plis pike a pou mete nan ti chouchoun nan, yo konn plen la avèk piman. Dèfwa, moun nan konn fin anba piman, tout, tout anndan chouchoun moun nan, pa gen kote pou wè menm, e piman w wè sèlman. Epi demon an dèfwa, dyab la ale, li kite moun nan nan cho. Jezi Kris p ap fè nou sa. Jezi Kris pa t konn fè nou sa. Li p ap fè nou sa. Li p ap janm fè nou sa. Nou pa nan piman, nou pa nan tabasko, nou pa nan anyen. Omwen, si w fin met piman nan chouchoun nan, fè yon ti rete jiskaske piman an ale. E pandan l cho a, ou vire do w ale. Di moun kote w la, m p ap sèvi dyab, m p ap sèvi dyab. Defwa l fè moun nan fin moute tèt mòn. Li moute tèt pikan, tèt bagay. Men omwen ou fin moute avè l, desann avè l. Fin mete l atè, apre sa sot nan tèt li. Pa gen pwoblèm. Men w kite l anlè a. E sa k fè m rayi dyab. Tande, tande byen, tande byen. Omwen li konn ap bay moun nan pinisyon. Se li k pran moun nan, l fin moute tèt kokoye a nèt. Epi pandan l ap moute avèk moun nan, li gen nan tèt li, li pral kite l anlè a wi. Men mèt nou an di, je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Mèt nou an, l ap plante avèk nou. Lòske n mouri, e plante l plante, wi, avèk nou. Li plante avèk nou. E lè anlèvman legliz la, li pral resisite avèk nou. Li p ap kite nou. E talè a m sot di w, lòske w mouri, Sentespri konstamman, menm nan zo kò w, li la. Wè zo kò w, si yo pran l, y al frape sou yon moun ki mouri, li ka leve. Èske nou la avèk mwen? A la manyè Elize, zo kò l ap leve moun. Konbyen moun la ki ta renmen levanjil la pete nan tout kò l la? Ke Senyè a beni w. Ke Senyè a beni w. Mwen menm mouchwa le Senyè ban mwen, anpil mirak wi l fè. Mouchwa m sèlman wi. Gen moun, gen moun, gen moun la ki pran mouchwa san m pa konnen y al lakay yo avè l. Aprè tout moun ki pran mouchwa m, si se pa mwen ki te ba ou l, pote l ban mwen. Paske mwen al konprann, frè, frè e frè. Gab te di dènyèman, depi onksyon an, li pa koni, li konnen li ilegal anndan w. Ilegal, ilegal. Èske nou la avèk mwen? Donk sa vle di ke lòske ou aksepte Kris, w ap fè bon levanjil serye. Menm rad sou kò w beni wi. Menm swe sou kò w beni wi. Swe sou kò sèlman tonbe sou yon dyab e boule l ap boule wi. E tout kò se dife nèt. Èske nou la avèk mwen? Ann di m p ap sèvi dyab. Manman legliz la vivan, di m p ap sèvi dyab. Manman legliz la move, di m p ap sèvi dyab. Manman legliz la move, di m p ap sèvi dyab. Manman legliz la move, di moun kote la mwen p ap sèvi dyab. Ba l lanmen, ba l lanmen. Sekwe l, sekwe l, sekwe l. Èske w la avèk mwen? Sa k fè, lòske w gon ti masonlòj k ap pèsekite w la nan zòn bò lakay ou, se yon byen l ap fè pou ou. L ede w pou w chante tout kantik. L ede w chèche Bondye pi byen. Èske w la avèk mwen? Èske w la avèk mwen? Nou menm, nou menm kretyen, lòske moun vide lwil sou nou pou etenn nou, se limen n limen plis. Paske limyè ki anndan nou an pa ka etenn. Limyè k anndan nou an, yo rele Sentespri. S on limyè ki briyan. S on limyè kote w kouche leswa, demon pa ka rantre anndan. Paske l gon limyè l wè k ap briye. Gon limyè l wè k ap briye. E limyè a konekte w avèk lesyèl. Limyè a sot nan lestomak ou. L ale nan men Jezikri de la glwa. E lè l al gade kote pwent limyè a ale a, li pa wè kot limyè a fini. Limyè a fini dan le Dye trè wo. Amen. Akota. Etazini, mentenan, plizyè egliz yo fete Halloween. Yo fete l. Sa se de dokiman ke m genyen la a lapui. Fete l, moun sou stang, sou chè legliz la abiye an skelèt. E yo bay ni non pastè a, ni non legliz la. Ou la? E gen youn menm ki di konsa, yon kretyen ki pa adopte Halloween, se yon kretyen ki manke eklere. Bon, si se pou sa, kite m jan m ye a. M pa swiv mò. Epi tou, epi tou, epi tou, m aprann ke premye, 2, 3 novanm, mò nan lari. Atò, mesye, mwen ta kouche lakay mwen, on mò vin frape pòt kay la. M mèt di nou, mò, gade mò sa m t ap touye l, m t ap pete fyèl li. Aktyèlman la, tande byen, di nou bagay. Aktyèlman la, menm gen ti pwotestan anndan legliz ki voye kòb pou yo achte jèb flè met sou tonb manman yo pou yo. Anndan legliz yo ye. Halloween w ap fete. E menm genyen, menm genyen, pandan sware a, yo di, oh, manman cheri, si w te la, Halloween w ap fete. Idolatri. Kite mò yo al jwenn mò yo. Nou menm se moun vivan nou ye. Konbyen moun la k vivan la? Amèn. Konbyen moun la k vivan la? Ou kwè w vivan? Èske w vivan? Oh oh. M tande zonbi ap vizite w, frape pòt lakay ou, vin mande w bonbon. Oh! Vin mande m bonbon. Mande m bonbon. Ki kote? Bon, antouka, antouka, tout sòlda k la yo, aswè a met on epe nan men w. O non de Jezikri de Nazarèt. O pwen ke genyen moun mari yo te mouri, se pandan 3 jou sa mari a vin kouche avèk yo, mari a ba yo enfeksyon. Ki kote mari w ye la? Genyen menm ki genyen kilòt wouj sou yo, kilòt nwa, kilòt soutyen wouj, kilòt. Bon tout kretyen isi a met kilòt nòmal. Dayè ki dayè kilòt ou deja wouj. Paske l gen le sang de Jésus ladan l. Wouj. Mwen menm la aktyèlman la slip, slip mwen deja wouj. Si m al fè l wouj ankò pleonas. Paske l gen le sang de Jésus ladan l. Èske nou la avèk mwen? Ke Bondye beni w wi. Ke Bondye beni w o non de Jezi. Ke Bondye beni w. Alelouya. Alelouya.